ap pase w la? Kisa? On lanmou konsa, on lanmou vanpi k monte w la? E fanm ou ye? Non, fò w di m se fanm ou ye, w avèk Anaël, w avè m tou? Se wè m wè w bò la la menm, paske m eseye mete tout sou bwa dèyè m ta ka ban m nan. Epi men w k ap salive a? Ou genlè pa wè salive w sou mwen. Men m swe. Ou swe kisa? Gade m bwè. Ou pa wè? Sa k ap pase w la? Pa fè m kisa? Eskize, eskize. Pa fè m eskize kisa? Ou m t ap tonbe, kite m tonbe? Gade yon tenten. Kisa ki nan tèt ou? Ou menm pou m mande kisa k nan tèt ou? Ou menm pou m mande kisa k nan tèt ou? Ko manman. Ko manman kisa? Ou pa bèlsè nou ye? Bèlsè w nan kisa? Pa pale anpil ok. Bèlsè w bò kot kiyès? Pa pale anpil. Bèlsè w bò kot kiyès? Sa w mete nan tèt ou a se pa sa. Kisa l ye? Sa w mete nan tèt ou a se pa sa l ye. M jis ap eseye retire w bò kabann nan. E pa bèlsè nou ye? Ok. Bon papa koupe pitit e pa bòfrè k pa ta koupe bèlsè? M pap janm fè sa. M pap janm fè sa. Fò w wè kiyès ki devan w nan ok. Romeo pa nenpòt ki. Dakò? Fò w di m si aprè lè w fin pran l ou pral pran Kimberly si w pa pran l deja. Aprè sa ou pral pran Manmi tou. Kasou ok. Pa kiyès ki Kasou a? Pa manyen m! M rele Kasand m pa rele Kasou. Kasou kisa? Nan kisa m ye ankò w vin ban m surnom an? Ok bon. Ranje ranje ok sou kabann nan eskize m. Fout ou deyò Romeo. Romeo fout ou deyò. Dakò. Ok sa va. Si son makrèl ou vin fè isi a e pou w di l. Yo bo Anaël kounya w bezwen degi. Voryen. Kounya di manmi a papi ou te kouche la Romeo te vin te vin te vin m pa konnen sa l te vin fè a yap di non Romeo pa moun pou sa sesi sela Romeo son bon moun li ye bon moun ki bo bon m nan bounda w m nan bouda w mwen m avè w e 2 e 2 moun pèdi m wi se swa m gen oubyen w genyen. Richard. Yo. Ak gen la freo? Mwen la dòmi kèk tan la, ou te bezwen? Manova? A wap dòmi cheri? Freo monte. Ah, dèyè abiman sa gon bagay wi. M fatige. Men Manova, se pa mwen pou wap dòmi non. Se demi se vye koukou a wi. M konnen freo, m pa ka rete pou mwen pa. Non, leve, leve. Tande cheri, leve. M fatige freo. Leve cheri. Ah, mwen pèdi bezwen al pèdi nan konkou a. Leve cheri. Ou konnen demen se vye koukou a. Sa se moman pou wap fè rezime tout sa ou te wè deja, nan sans pou w ka byen prepare. Fò w fè lekti, fò w regade bagay yo, paske nou pa gen jou ankò. Freo, ou di fò l regade, li te janm konn gade? Epi aprè la menm, ou toujou ap rantre ak E, an palan de sa cheri, m te pote yon ti sirèt pou ou. Se sa m ap di w la, ou sitirè. Chita la. Ou kite, chita la fè parese. Ou kite 3 moun nan kay la. Ou pote yon grenn. Mami Dou, Cheri, kòman ou ye bebe? Anfòm. Li pran pi ou sòti ou pa rantre madanm. Ah, lari sa tèlman. Te gen blokis, bagay sa yo, m t al regle kèk bagay. Oh, tèt chaje, m byen kontan wè w. Kot lòt medam yo? M pa wè yo tou non. Ah, yo pa la? Non, yo pa la, yo sòti. Ou konnen Cassandra menm vye l toujou poudre, l pa t ap ka chita nan kay. Pandan w vin la, m te byen bezwen pitit, m te gen yon ti pale pou m fè. Vrèman? Ah, bon, cheri. M vini non. Ap vini, bebe. M fin manje sa. Ok. Madanm. Oh, madanm. Wouch. Yon ti travay m t ap fè la, pitit, m gon tèt fè mal la, yon ti tèt fè mal. Ou pa pran konprime? Non, m pa renmen pran konprime lè m gen tèt fè mal. Ou konnen fatig. Kim, cheri, m te byen bezwen w. Ok. Sa k ap pase konsa? Men kisa? Nan kay la oubyen? Wi, paske ou esplike m yon seri de bagay. k ap pase anndan kay la, men mwen menm sa pa fè m plezi. Paske, m kwè si nou 3 sè, nou anndan, si gon pwoblèm ki pase antre nou, nou ka jere sa. Nou pa bezwen mete manmi okouran, paske nou deja konnen manmi se yon moun ki pale anpil, epi li fè tansyon. Nan fè kòlè, konn tout sa k ka rive. Ok, m konprann sa w di m nan, men si se pou dosye Kasand la, Manmi Don, tout sa w wè m di manmi yo, tout se verite. Kasand se yon moun kòmsi m pa ka konprann li. Se kòmsi lè kòb yo nan men l, gaspiye yo, e m e sa fè m di manmi sa. M di manmi piga l met kòb sou kanè l menm. Paske, tankou se pran kòb yo, ale nan ba, ale sou a zanmi, epi tou moun li frekante yo, se pa moun ki prezantab menm. Cheri kòman w ye ou anfòm? Mwen anfòm wi. Men se kouche ban mwen men e pa de bri lap fè yon jwèt yon jwèt yon jwèt nan tèt mwen. Oh e pa nan konkou ye, yo te voye w dòmi la? Isha, ou konnen fò l repoze l. Ou wè jan l frekan? Li fè m konsa. Pwoteje l, pwoteje l e ti sè w li ye. Ah ok. Wi cheri, jan m di w la, ou pa ka rete dòmi non. Dakò. E dèyè abiman sa menm, sak pase? Sak genyen? Ou sot bwas? Bon, ou konnen, m pa ka ret chita pase jou yo rive m pa ka gade Manova konsa. E m panse Bondye fè yon ti gras jodi a kanmenm. Ah bon. E m fè yon ti souri. M soti nan lari a, m jwenn yon bagay. Malgre jan m te swete fè a, men mwayen yo pa pèmèt mwen. Men kanmenm, n ap jwenn posiblite pou Manova fè shopping epi pou l ka ale nan konkou a trè fre. Tande. Wè, m kontan pou ou vre, men e. Fò w fè kè m kontan tou wi cheri. Ki kote? Wè, mwen te wè m pa pral nan konkou sa, m pa pran. Nou ale pou kò nou. Kòman kòman ou pral nan konkou a? Non, freo, m te gentan di w m pa prale. M te gentan di w m pa prale. Non, ah, freo, ban m di w, m pa pral retounen nan diskisyon sa ankò. M te pale w deja, ok? Sèt, m toujou alèz avèk sè m. Men, gon verite pou l ban mwen, tout tan l pa ban mwen l, m te di sa, depi l pa ban m verite a, m pa prale. E jiskaprezan, m still kanpe dan di. Ou wè m p ap ba w manti, ou wè kounye a depi l ban mwen l la, m ap chanje ide. Men l pa janm vle ban m verite sa. Freo, ou vle m ba w manti? Hein? Ebyen m gen mennaj. M di w m pa gen mennaj, ou panse e manti. Ebyen. Sa w genyen? M pa gen mennaj freo. Kounye a la ou m di w, nan tenten w ap pase m la? Kòman m ap pase w nan tenten? M ap pase w nan. Bon wè l fèk sot di wi m gen mennaj. Ay di l di l non ton pou l pou l ridikilize l. Men sa k pase kounye a? W ap fòse timoun nan ba w manti. Freo. Wap fòse ti pitit la baw manti. Banm di w pawòl. Ou pat pase Ou wè nan moman pou ti pitit la rete panse avèk konkou a ou ret la mennaj mennaj. Enben yon fin avèl la diskisyon sa. M te gentan kanpe sou li m di w m pa prale. Jiska prezan m kanpe dan m pa prale menm. Ebyen cheri e jan m di w la m panse wap fè kè nou kontan. Epi gras a Dye m jwenn yon ti bagay. Ou konprann? Wap regrèt ou pa t ale. M jwenn yon ti bagay e m kwè wap fè kè nou kontan e kè Stanley ap kontan e Richard tou. Non, menm si m pa la, depi l chanpyon, ou konnen. M ap kontan! Wap gen yon ide pozitif. Freo, m pa gen pwoblèm pou ide pozitif nan non. Wap di lap chanpyon. M pa gen pwoblèm non, men li pa montre m sa non men. Konkou pa, banm di w, konkou pa fèt di jou o landemen non men. Misye chita nan kay la. Konkou pa fèt di jou o landemen men. Misye chita nan kay la. Konsa, telefòn, telefòn, chak lè l nan telefòn. Silans. Chak lè l nan telefòn, oh Google. Nan fanmi mwen pa gen moun kreten non. Depi sou mwen, depi sou mwen ou wè sa m te konn fè lekòl. Antouka freo ann kite sa. Depi sou mwen ou wè, e nou te toujou premye. E gran chans pou ta fè m dezyèm. Ah lage, lage pòch nou Oh! Ayiti e pou li sèlman, kot aktivite pa m nan? Kòmsi se li menm ki pou mennen yo gaspiye kòb manmi yo. E papi ap travay di, se poutèt sa papi ap travay. Si l ap pran yon moun, m pa di kòmsi si l ap pran yon moun, kòmsi li pral fè moun achte grenn byè ba li, non men l ap pran yon moun, kòmsi pou ede nou jere sa nou genyen yo, ou konprann sa m di w la manmi Doudou? M konprann de tout sa w di. Men yon sèl bagay m ap mande l, fò nou chita, fè yon ti pale avè l. Menm kòb manmi pa mete sou kat li ankò. M deja konnen ke manmi renmen w. Li renmen lòt medam yo men m konnen l plis alèz avè w. Fè yon ti pale avè l. Petèt nan pale n ap pale, fè dyalòg avè l, li ka rive chanje paske li pa t konsa. Li pa t konsa. Fè yon ti pale avè l. Epi pale a manmi, menm si se pa anpil kòb. Met on ti kòb pou li, se pa fòt li. Se tèlman de nos jours timoun fè on seri de zanmi, tèt chaje. Jan yo di zanmi pa gate zanmi, men franchman mwen, anfen. M pa di m p ap pale a manmi non, men si se pou mete kòb sou bagay Cassandre ditou. Fò asepte fè l cheri. Paske li jèn, bon bon m di w, bon m pran egzanp ki trè klè avè w. Wè lè 4 li pa gen kòb, wè kounye a, li ka fè plis vye bagay toujou. E pou ki rezon? Fò l manyen konprann, bon m di w. Wè lè m t ap fè yon diskisyon avèk li dènyèman la, li fè m konnen, o e mwen menm a manmi, a papi kòmsi lajan enterese nou, o li menm li pa bay lajan valè. Si l pa bay lajan valè, se ke l pa bezwen lajan pou l sèvi, pa vre? Ou fè m ri, pa gen moun ki pa bezwen lajan non. Se sa l di. Kounya lè m di l konsa, m di, si w pa t gen lajan, si manmi pa t gen lajan, papi, kijan n t ap fè konsa? Li fè m konnen o e nou menm, li renmen nan lanmou l kwè m. L ap konprann. Lè l kòmanse soufri, l ap konprann epitou l ap chanje, l ap korije. Se sè nou l ye. Pale avè l. Wè, menm si m te pale a manmi. Bon men m te mèt devan manmi wi. Cassandre pa pè pou l derespekte m non. Chach. Lè sa a, anfen. Bonsoir. Chérie, kòman w ye? M anfòm wi cheri. Bon, chita non madanm. Manmi Doun m antre w. Trankil, chita la cheri. M te di w bezwen, paske m bezwen fè yon ti reyinyon avèk ou. Bon, gon bagay k ap pase anndan kay la mwen menm, menm jan m gen respè pou nou e konsa nou konnen nou gen respè pou mwen. Men, afè ou menm avèk 2 sè w yo, m ta renmen sa rete nan chyen, paske m pa renmen lè n ap viv konsa, nou viv tankou chyen manje chyen, nou viv tankou nou pa menm mè, nou pa menm pè, kòmsi nou pa menm san. M pa renmen jan de vi sa yo. Sa e pitit manman m li ye? Pa di sa cheri. Si gen pou entri, ou k entri. Oh Bondye. Pa di sa. Li se pitit moun kèlkeswa fason se. Paske manman, yon manman ka fè 50 pitit, tout pa ka gen menm santiman. Se vre, men li deja sè nou, fòk nou pale avè l, fòk nou eseye konprann li, konn kisa k ap pase l. Mami di nou konnen, sa e lopital manman m te, yo boukante, yo boukante l nan men manmi tande. Se pa pitit manmi li ye. Sa k di w e manman m ki yo boukante lopital? Gade pou wè, gade manmi pou wè. N'importe quoi. Mezanmi arèt, e pa pou zen m te mennen e rele fè nou chita la. Pou m pale avè nou, se planifye m bezwen planifye yon bagay avè nou. Pou nou mete tèt ansanm pou nou viv. Wè manmi, manmi te mèt la, ou te mèt ap retranche yon bagay avèk fi sa, m pa konnen jan nou rele a, li pap okipe w, l ap soti pou l bat ou pou l met men nan kòlèt ou. Ou pa vo lapèn non. E la avèk visye atò fè la manmi. Bon, m ap okipe w. Tande cheri. Oh! E. Freo pa vin ranse la non. M ap vini wi. Dakò. M ap fè yon soti deyò a la. Pa bliye non. Soti n soti la ou menm. Avèk liv ou pou an afè. Dakò cheri? M fè ti bizou pou ou. Lòt bò a cheri. M pa vin bat ou deyò a. Ou t ap ri m. Ou t ap ri m tou. Ou t ap ri m. Eh eh. Epi, sa telefòn mwen te pèdi nan Ban m fini tèt la. Sa panse? Kounye a ou pral chanpyon vre? Ou ap ri m anpil. Tèt mwen sanble a tèt kwòt ou a. Tèt ou pa ka sanble avèk tèt kwòt mwen paske ou pa sè m. Bon mwen touye. M te bezwen sè m tou mwen menm. Wè kot manmi m pran, m pa gen menm tanperaman avè w mwen menm. Bouch, mezanmi se pa nan moman nou fè diskisyon ok. Wi Kasandra, sa kap pase dim. Se son moun ou ya wi. M te ka nan Ou menm ki moun. Bouch, mezanmi arete pa nou fè san respè pou mwen. Ok Kasandra, ok ok arete dim sa kap pase bouch. Kim? Sa w pa ye. Sa w pap janm ye. M pap janm pa ye. M pap janm ka sa w ye a. Tou ap vin pran pòz ou panse son afè w ye an ou pa ye. Pa fè fi sa bat ou non manmi Doun. Pa fè fi sa met men nan kòlèt ou non. Li panse m pa konnen ki pou kisa l pran desi a. Genlè li menm ki pi gran oubyen m pa konnen genlè li menm kap sponsorize. An m pa pi gran pase w wi an m pa ta ka pi gran vre. Non m pa ta ka pi gran. M te ka pi gran pase w. Tout sa l vle li pou fè. M te ka pi gran pase w. Imajine w manmi Doun m ap pale ansanm avè l m di konsa ah kòb sou kat mwen fini. E yon bagay nou tap pale. E nèg la mache okipe avèl. Fèmen bouch ou map pale. Kim talè cheri. Fèmen bouch ou map pale. Pou mwen menm lè map pale wap fèmen bouch ou pou m fèmen bouch mwen. Bon fin tande sa lap di m ok bebe fon ti bela map fin tande sa lap di aprè sa map pale. Kounya la menm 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 nan m di w konsa m pa gen kòb e se Anaël m te mande dayè m tap mande w. Kòman pou te mande m? Kounya m di Anaël konsa si nap si map fè tèl bagay fòk se ou menm ki pou ta asire frè w pou mwen paske m pa gen kòb sou kont mwen. Map tann manmi met kòb pou mwen. Kounya l pase pou pi bon. Anyen, anyen, se kache manje tout kòb ki tcheke li sesi sela, ou li soti, li a moun, li ap sesi, l ap sela, l ap sela. M pat bò kote mwen, ou pat, li toujou ap pran pòz rapòtè l, rapòte pawòl bay manmi. Ou pat vle? Lang sèpè, tripotay. Anben kounya pran kòb. Wap mache sal nan lari a kounya. Ou cheri talè, kite m. Apa w wap mache pwòp, sa mache pwòp pou Ayiti. Wi gade m, gade m cheri, gade m byen.